Salut à tous! Jodi a mwen vin pale nou de yon bagay yo rele enkyetid. Enkyetid la sa l ye? Se lè ou te espere gen yon bagay epi ou vin pa ka jwenn li, lè sa ou kòmanse pa enkyete de sa ou te bezwen an. Ebyen kòman pou konvenk enkyetid? M ap fè yon ti ilistrasyon tou kout. Lè m te piti, lè m te nan klas sètifika, m ap kouri pou m fin al lekòl paske mwen gen yon espwa m pral rich. E depi m fin al lekòl, m ap rich. Sa se klè. Lè m fin fè nevyèm, mwen pwolonje, m boukle etid klasik mwen, m al nan inivèsite, m toujou gen espwa m ap rich. Aprè etid, men mwen, m pa rich. M poko ap travay, m pa gen kòb. Men, mwen enkyete. Kòman konvenk enkyetid sa a? Enkyetid sa a, w ap konvenk li. Enkyetid sa a, w ap konvenk li apati de rezonman ke w ap fè, apati de moun ki te la avan w yo, kòman ou wè y ap fonksyone. Paske chak moun nan lavi a gen yon chans. Gen moun k ap kouri fin al lekòl, ki gentan gen yon djòb k ap rezève. Gen moun ki nan filo, ki jwenn moun ap rele l pou vin travay. Gen moun ki pral etidye nan inivèsite, ki nan menm premye ane a, ki jwenn travay. Gen moun ki fè yon fakilte, se pa li l te deside fè, akoz li gentan jwenn travay k ap tann li. Ebyen, se la pou pa enkyete w. Nan lavi, sa m vle di pa la, se gade pasyans. Pandan ou p ap travay, kreye opòtinite. Nan menm opòtinite a parèt, tou pwofite l. Se sa ce qu'on appelle chans. Chans lan li tend vers d'une préparation e ou tou pwofite opòtinite ki genyen epi li vin egal a chans. Sa vle di jodi a mwen vle di nou, pa enkyete nou de ryen. Sa ka toujou rive nou enkyete paske sa n te dezire, sa n te swete genyen nou pa jwenn li. Men mwen konseye w, kenbe lafwa, travay pi di, mete plis espwa nan lavi w. Otan de fwa ou gen plis espwa, enben se otan de fwa ou gen yon miltip de chans pou kapab atenn objektif ou. Pa dekouraje e tire enkyetid lakay ou. Ne vous inquiétez de rien car les choses viendront quand même. Dakò? I love you. Share videyo sa a pou yon lòt moun sispann enkyete paske chak moun gen chans yo, chak moun gen jou pa yo. Pa etone si w wè lòt la fin al lekòl epi l jwenn yon djòb. Se lavi, c'est ainsi la vie. Dakò? Love you.